Li dous, li ka dous tou wi. Fanm lèd frè. Fanm lèd. Tande, tande, wè fanm lèd yo tou gen gwo bounda. Swiv byen pou wè fanm lèd. Fanm lèd tou gen gwo bounda. Swiv byen pou wè fanm lèd, ok, gade Gaby pou wè. Fanm lèd tou gen gwo bounda. Wè, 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 kòmsi, ou wè gwosè bounda Gaby? Men li lèd pase 7 peche. Ou wè Djoulie, men lajè djòl Djoulie. Djoulie ka dous tou. E fanm lèd, ou pa jwe a fanm lèd. E fanm lèd gen bagay yo pote, yo konn fè manje. E fanm lèd tou ap sere kòb. Depi w gon fanm lèd frè m, se lajan sere frè m. L ap sere kòb pou ou kanmenm, li p ap gaspiye. Fanm lèd pa gaspiye kòb. Fanm lèd se lajan sere. M pa di Kanis, Kanis lan pa lèd, men li sal anpil, li pa abiye. M pa janm wè l gon bon rad sou li, fanm sa k rele Kanis lan. M pa konn si e tòg li ye, m pa konn kisa l pa ye. Men l pa janm gon bon rad sou li, m pa konn sa k pase l li menm. Genlè l pa fè kote wout rad ye menm. W ap wè fanm lèd la gon bagay li pote. Fanm lèd tou gen kòb sere. W ap wè fanm lèd toujou ap marye. Kounye a la, si n pa veye sou nou la, Gaby pral marye. Kòmsi si n ap ranse la, Gaby, Gaby, Gaby Show gen dwa marye la wi. Vye Djoulie, vye Djoulie gen dwa marye la wi. Fanm lèd, fanm lèd se lajan sere wi papa. Yo toujou gon vye kòb sere papa. Yo toujou, depi w gon vye fanm lèd frè m, yo toujou gon vye kòb sere. Bon, m pa konn si Gaby gen kòb, si l pa gen kòb, men jan Gaby ye la, Gaby pa ka pa gen kòb. Menm si se kòb dyab li ta gen nan men l, Gaby pa ka gen kòb mwen. Ou pa ka lèd ou pa gen kòb ankò monchè. E sèl Djoulie fanm lèd ki razè. Se sèl Djoulie kòm fanm lèd wi ki razè, ki gen foli sou moun k ap ranse nan figi moun sa. E tout imaj afè pa nou, tout imaj, yo vòlè paj tout imaj la. E tout imaj kriye kou ti bebe. Rockstar sa w ap fè mwen. E Antouka n ap chofe e n ap chofe la. E chofe n ap chofe la. E ki dosye k gen? E dosye m wè gen la e Widiana. Widiana atis li ye. E dosye k gen la se dosye ki fanm sa rele ankò Chichi. E malfektèz sa li menm. Depi w nan fè maji pou gason w ap dejwe. Bagay m wè Chichi ap remèt la la. Bagay dejwe nèt wi. Ou pa ka nan pisin kounya pou nèg pral kounya pou nèg pral kraze w ou dakò. Nèg ap pase kilòt ou on bò. Nèg la pase kilòt Chichi on bò wi. Pou l foure berejèn li wi. Ba sa bagay dejwe monchè. Depi e fanm, depi e fanm, depi e jèn timoun ou ye, w ap mache ka ougan. Y ap dejwe w wi. Depi se jèn timoun ou chita ap mache ka ougan, y ap dejwe w. Yo dejwe Chichi. Si yo pa t dejwe Chichi, m pa kwè chita non kòmsi nan pisin, kòmsi pou l ap panche bounda l konsa, kounya pou nèg la panche kilòt Chichi pou l foure berejèn li monchè. Depi jèn ti fanm ou chita nan mache kay bòkò, y ap fout ou pwen sal nan mouda w. Nou panse se blag? Depi e jèn ti fanm ou ye, ou chita mache, ou chita mache ka ougan, y ap ba w pwen sal. Chichi gen nan lougawou la l pa konnen. Chichi ka lougawou l pa konnen. Ou pa wè videyo Chichi lage a la. Gen dwa se espre l fè tou papa. Ou pa wè ti videyo sa Chichi lage a la. Li te lage yon mizik, yo pa m poste mizik la. Videyo l lage a la, yo poste l anpil wi. Vire tounen, tout kote m pase m wè videyo sa. Tout kote m pase m wè videyo Chichi a. Wi, li ka gen vre. Pwen lougawou a l ka gen. Bon, m pa konnen. Bon, se sa m wè. Pa pase si w yon jèn ti fanm ou pa lèd, kounya la pou w ap benyen si w gon nèg, m ka konprann nèg ou, m pa kwè konmsa kounya pou rive nan nivo sa pou w ap fè videyo, pou yon nèg ap panche kilòt ou yon bò, epi nèg la di bon m pral kraze w la wi, epi ou menm w ap ri. C'est la fin du monde. C'est la fin du monde, sa vle di la, Chichi rive nan yon nivo la m pa ka konprann li, se yon bèl ti fanm li ye, li pa lèd ke sa non. Li pa lèd ke sa. Li ka lougawou vre paske si wap pede mache ka ougan yo ka bal vye pwen sal wi papa. Antouka lè yap mache lè yap mache la lè yap mache lè yap mache la fò m al fè malèt mwen e fò m pati demen la ou wè kilè li la fò m pati demen la m al fè malèt mwen antouka nou konn mwen kilè li la. Al bonè toujou, m ap fini a 11 è edmi. E m vin relax, e m vin relax, e randevou a se Santo Domingo li ye. Anpil plezi, anpil plezi pral lage la, anpil plezi. E Julie live. Ah, kounye a pale w de moun la ou nan Julie live. Bon, menm si Julie te live. E D-Perfect boule, boule nan manje. Bon, D-Perfect, tande byen. E dosye D-Perfect la, e D-Perfect son timoun li ye. Son timoun, ou wè son timoun Blondedy pran pou l fè manje pou timoun Blondedy yo, pou l lave asyèt. E son timoun podyab. Se pa t Blondedy D-Perfect t ap mande nan Pòtoprens. Sa vle di, ekip pa janm jwe. Ekip jwe gratis. D-Perfect ap touye 150 dola, 100 dola. Sa vle di Blondedy, m pa rele Blondedy, m pa rele Blondedy fanm D-Perfect non. M rele Blondedy manman D-Perfect. E nan lavi a, fò chak nèg ta gon Blondedy. Lè m di nèg ki pa gen anyen nan men yo, fò chak nèg nan djaz ta gon Blondedy kòm manman. Sa vle di Blondedy se manman D-Perfect, li pa mennaj D-Perfect. Se manman D-Perfect. E respekte sa. Blondedy se manman D-Perfect. Li pa mennaj D-Perfect, li pa anyen. Konsa konsa tou, devan Blondedy ka grate l, li ba D-Perfect fon vye kraze ladann. Men e pa fanm. Bon, moun ki gen kòb yo kraze madanm yo. E pa D-Perfect se yon goud. Kòmsi ou wè son timoun k ap fè manje pou timoun Blondedy yo, ki chita la veye timoun yo. Ou konnen isi, ou pa ka kite timoun nan kay pou kont yo. Lè w jwenn nèg tankou D-Perfect, ou lage l nan kay la avèk timoun yo, li bon. M pa kwè se mari, m pa kwè se anyen. Ou konn sa m di w, se Blondedy se manman D-Perfect. Blondedy se manman D-Perfect. Mwen m ta jwenn yon bagay konsa tou, epòk lè afè m pa t bon. M ta jwenn yon Blondedy, m t ap kriye, m t ap niche pye l, m t ap fè, oh, m t ap fè tout bagay. M t ap fè zonyon, m t ap fè tout bagay, paske la, e machin mwen asire, rad mwen, tout bagay, fake mayo, tout bagay nèt, fake tenis, tout asire nèt. Sa vle di an Ayiti, yon nèg ki sa w bezwen? Ti tenis ou, ti machin ou, D-Perfect gen machin, l ap fonksyone gras a Dye, ou konn sa m di w, la manman l jere l. M pa kwè se bagay fanm a nonm k ap jere la non. M pa kwè bagay fanm a nonm. Bagay manman, e Blondedy se manman D-Perfect. M redi nou sa ankò. Li pa mennaj D-Perfect, se manman D-Perfect li ye. E mwen menm m ta D-Perfect, m t ap kriye pou manje nan kay la. M toujou di sa. M ta D-Perfect, m t ap kriye nan kay la chak maten pou manje. Paske Blondedy se manman D-Perfect. Kòmsi, tande byen, se yon bagay konsa l ye. E pa, kòmsi, e pa voye moute, o wi, non, joure Blondedy. Mwen menm m kontan. E si chak mizisyen